vin ba nou 3 metòd nou ka itilize lè n selibatè pou n kraze yon relasyon. Mesye, m vin ba nou 3 metòd pou n pa pran fent nan men bouzen. Premyèman, depi w ap byen pase fè ti womans nan figi m, m ap bay tripotay sou lè de bò, ni sou fi ni sou gason. Sitou pou fi a, m ap di nèg lan l gen sida. M pa t ap janm ka annafè avè w, timoun tankou w nan chen ou nan chat. Se ou ta dwe gen sida. Dezyèmman, sa se pou mesye yo, si m ap mande w renmen w pa vle, epi w gen yon lòt fanm ou renmen, m ap tann li pase m ba l tripotay sou ou. Dezyèmman, m pa t ap janm ka renmen avè w. Nimewo 1, ou s on timoun. Nimewo 2, ou konn ak twòp gwo nèg. Nimewo 3, s on twou ravin ou genyen. Ala vòlè osi mesye. E de chantè pa. Twazyèmman, depi w wè fanm nan ap pede vin kay mennaj li, m ap chache zanmi, di l chak lè l sot lakay li misye al pale l mal. Lè sa a ou menm ki yon ti tèt fèb, ou pral aji san reflechi, ou pral kraze relasyon. Twazyèmman, ou pa t ap janm ka zanmi m, paske m pa konn zanmi timoun k ap pise nan kabann. Aprè 2 semèn, w ap wè m ap pase avè l men nan men. Lè sa a w kite fanm sòt. M pa t ap ezite koupe w tou. Ti bouzen, kaka. Langyèt manman w.